Lanmou ki kòmanse an kachèt souvan fini nan silans. Lè ou bay tan ou, jenès ou, ak kè ou bay yon moun ki deja pou yon lòt, w ap prete yon lavni yo pa janm pwomèt ou. Yon moun marye ka bay santiman, moman, ak bèl pawòl, men li pa ka bay yon lavi san konsekans. Zoray aprann ke kite yon move sitiyasyon pa toujou retounen sa ou te pèdi pandan ou t ap rete ladan li. Gen reta ou pa ka ranje, gen sezon ki pa janm tounen. Istwa sa a montre nou ke sajès pa sèlman konnen kilè pou kite, men tou konnen kilè pou pa janm antre. Paske chak chwa se yon grenn ou plante, epi ak tan, grenn sa ap pouse. Kit ou pare pou rekòt la, kit ou pa pare. Lanmou ki kòmanse an kachèt souvan fini nan silans. Lè ou bay tan ou, jenès ou, ak kè ou bay yon moun ki deja pou yon lòt, w ap prete yon lavni yo pa janm pwomèt ou.